Best Haven Backyard Garden and More. Nou pote yon videyo pou ou jodi a ki 6 oktòb 2022. Nou gen moun ki t ap mande nou, èske nan oktòb la la, èske pye flè yo toujou gen flè? Depi ou wè nou pran oktòb mezanmi, pye flè yo, tout flè yo, sa k kòmanse sèch yo sèch. E sa ki fin bay flè yo fin bay flè. Nou wè la, nou ka wè flè ponpon an lòt bò a jan l sèch. Nou ka wè bannann nan kòmanse ap sèch. Nou wè chou blak la la, depi wè w rive nan oktòb la, li p ap bay flè ankò pou jiskaske lafredi a lage l atè. Nou di sa bon tou, byen vit. Aprè sa, e m pral moutre nou dèyè a, jaden an dèyè a. E nou gen tomat, nou gen piman toujou. Aprè sa, nou pral just montre w li rapid. Kote nou pral keyi tomat, piman, squash, ansanm avè w, e pèsi tou. Pandan m gon epis m pral fè, m di ban m tou rekòde videyo a. Paske nou gen moun ki t ap mande nou kijan jaden an ye, ou ka wè tout bagay yo se nan dènye tan yo ye la. E sa k pral andòmi ap andòmi, tankou pye fwi yo, pye flè yo, yo pral andòmi. Men tankou jaden, jaden an, tomat, vejetab, jaden vejetab la, nou gen tomat, piman, jan de bagay sa yo, si ou genyen l nan po, ou antre, ou antre yo anndan, mete yo nan garaj, oubyen ou mete yo yon kote ki pou konsève yo, pou yo pa mouri. Lòt ane, si Dye vle nan spring, ou mete yo deyò. Tankou mwen menm, jaden m fè deyò, E lè fredi a vini, l ap tiye tout lòt ane ankò, si Dye ve. Se rekòmanse pou m rekòmanse replante tomat, piman, bagay sa yo. Si se pa nan po yo, yo antre anndan, w ap pèdi tout. Nou wè la, m vin montre nou bannann nan, nou wè. E prepare l ap prepare la pou l al dòmi. Men, apre sa, bannann, pye flè, pye fwi, tout pye bwa yo, tout nèt pral pèdi fèy, yo pral dòmi pandan sezon fredi a. Kounye a nan prentan ankò, y ap retounen. E depi wè w rive nan moman sa, se babay jaden ap di. Se orevwa l ap di. Ou konprann? Li pa rete tan ankò. Si ou menm ou nan peyi kote ki fè cho toutan, wi, w ap gen jaden w pou toutan. Sa depan kote w ye. Gen kote ou ka gen tankou kaliflawa, bwakoli, kalo green, tonop green, ou ka gen jan de vejetab sa yo, ou p ap gen tomat. Men si w nan peyi Ayiti, Florida, yon seri de peyi ki fè cho toutan, w ap ka gen jaden w pou toutan. Ou konprann? Men lè w nan peyi ki fè frèt menm jan avè m, ou p ap gen jaden an pandan sezon fredi a. M pral bò mailbox la la avè nou. N ap wè m gen flè la toujou. Sa se flè ki te gentan ouvri. Mouri yo mouri la, yo p ap tounen fè flè ankò. Gen de twa ki sanble pral ouvri. But petèt yo ka gentan ouvri. Petèt yo ka pa gentan ouvri. Nou wè, men kounye a yo rive nan yon moman, se moman pou yo al dòmi. Bon, n ap enjoy yo. Si m te ka jwenn yon bon 2 semèn ankò, m t ap kontan nèt. N ap enjoy yo la nan dènye tan yo ye a. Mwen ka montre w. M gentan vin pran anpil fèy. Maskreti la, m gentan seche anpil ladan yo. M gen la toujou. M gentan seche grenn maskreti. Fèy maskreti. Ti plant, ti flè sa, gen yon moun ki t ap mande m kijan l rele. Li rele sedum. Se update sa nou te vin pote pou ou. E nou p ap rete long avè w paske nou pral dèyè ansanm avè w. Nou te pote update pou nou montre w kijan jaden an ye avèk flè yo nan epòk sa, premye semèn oktòb la. Nou wè pye fig sa, m gentan manje anpil fig la. Sa yo la, talè yo pral bon. Talè yo pral bon la. Fig renmen dlo. O, gade yon grenn fig la, m pèdi wi, gade. Gade yon grenn fig. Fomi manje l, m pa t wè sa non, m pa t wè si l gentan bon. M jete l atè. Men lòt sa a bon li menm, yo pa fè anyen ladan l, yo pa gentan manje l. Ban m keyi l. Grenn fig sa. E prèske chak 2 jou m vin pran fig la. Mezanmi, si w poko janm plante fig, m ankouraje w plante l. Se yon fwi Oh, li bon anpil, gen diferan kalite. Sa fè m gen anpil diferan kalite pye fig. Fò m gen nenpòt 13 ou 14 pye fig, tout devan sou kote dèyè. Tout pa menm, chak se yon kalite diferan. Yo, fig la bon anpil. Sa se pye zorèy si nou gen la. Mezanmi, stay tuned pou videyo kote nou pral fè limonad la. M te panse li menm m ta pral lage, but m ap oblije lage sa avan. Bon, m gen yon lòt grenn fig la k pral bon la talè. M ankouraje w plante pye fwi, fè jaden. M ankouraje w plante pye fwi, fè jaden, mezanmi. Si ou menm ou t ap panse toujou èske se pou plante fwi, èske se pou fè jaden, ou gen rès ane sa avèk kòmansman ane 2023, si Bondye prete nou lavi pou panse. E lòt ane, si Dye ve, konbyen pye fwi ou pral plante, ki jaden w ap fè. Paske lè w fè jaden an, li ede w anpil, wi, li bon anpil. Non sèlman w manje bagay frèch, e bagay ou konnen se kisa w met ladan l, lè fini tou, li ede w tou. Paske bagay chè nan makèt anpil, tomat, piman. Pou piman m wè m rekòlte nan jaden sa, tomat, epina, bagay m wè m rekòlte, e pa jwèt lajan li t ap koute m. Li pran kòb pou fè jaden, men lè w fè jaden an, kòb ou depanse a, e pou w plante a, lè w ap rekòlte yo, m ka di li nenpòt 5 fwa sa w te depanse a. Non sèlman sa, lè fini tou l bon tou. M tou ap manje ti grenn fig la avè nou la. Li bon pou sante w. Ankouraje w fè jaden, plante fwi. Premye ane, dezyèm ane pa bon, men w konnen w lè pye fwi ap vin ba w fwi. Pou fwi m genyen pa, mezanmi, pandan tout summer a, m pa ka pale. Men lè m te plante pye fwi yo, gen ki pran 2 zan, 3 zan, yo pa bay anyen. Men yo rive, vin rive yon lè, yo bay anpil fwi. Hey ladies, mezanmi, men medam yo ap di nou, ap salye nou la. Men yo la. Mezanmi, si w pako gen poul, m ankouraje w, depi w ka gen poul nan zòn lakay ou, achte poul. Paske mezanmi, ze chè deyò a. Non sèlman ze chè, ze poul yo ap ba ou a, avèk sa w achte nan makèt la yo pa menm. Sa nan makèt yo e fè yo fè yo. Lè w tande yo di w òganik, pa okipe yo. Fè yo fè yo. Men lè se poul ou konn kisa w ba yo manje. Poul yo m ba yo manje anpil vejetab. M ba yo vyann. E nou gen pou n di w poukisa vyann bon pou poul. Nou gen pou n vin avèk videyo pandan sezon fredi a sou poul. Ane pase m te pwomèt nou sa, m te gen pou m te fè videyo sou poul. M ka fè nenpòt 2 ou 3 videyo sou poul. Pou m ba nou anpil esplikasyon de poul. E ou menm si w ka gen poul, gen achte poul nan lakou, met nan lakou. Si zòn ou pa ka genyen, ou pa ka genyen. Men depi w ka genyen, achte poul. Sa se pèsi nou gen la mezanmi. Nou ankouraje w plante pèsi. Nou plante pèsi sa gen yon lòt ki tankou yon kè l. Nou genyen tou. Plante èb. Nou gen tout kalite èb, pèsi. Tout fèy ou fè te. Nou genyen yo. Plante yo mezanmi. Pèsi sa la nou sot pran ladann la. E pou nou al fè yon epis. Nou gon chen mezanmi. Depi n ap fè videyo, pa janm pa gon chen k ap jape. Sa se tomat nou gen ki bon la, nou pral keyi la. Nou gen piman, nou gen kawòt la toujou. E nou pral vin keyi la. E lè nou gade tout la, jis kounya nou gen bètrav, nou gen kalalou la, nou keyi anpil. Nou gen tomat la nou pral keyi tou. Lè nou gade nou wè mezanmi, semèn sa, jodi a, jodi a 6 oktòb 2022, e nan fen wikenn, nan wikenn nan k ap vin la, e tanperati a pral desann 39. Kounye a nou wè papay la, pye papay nou gen la. Nou gen pye, nou gen anana sa yo la. Nou gen 2 pye sitwon la, nou pral antre yo paske 39 degre a ka frape yo fò. Apre sa nou gen timerik la, nou gen jenjanm la. E talè nou pral vin la, vin pran yo la. Lè fini nou gen patat yo la dèyè a. Nou gen patat tout la. Nou gen pou nou vini fouye. Mezanmi nou wè nou gen squash la la, but m pa konn sa k pase. Li pap gentan bon non, paske fredi a gentan rive la. Nou gen 2 la. Butternut squash nou pral keyi la. Men yon gwo la tou. Mezanmi nou pa wè wotè tomat la. Gade tomat la kouche tout atè. Nou wè tomat la mezanmi. Men nou gen tomat la kouche tout atè. Nou gen piman la nou pral vin keyi la. Gon lalo dèyè a la. Mezanmi, gade pwa kongo a. Pwa kongo a poko fleri non, but li pap gentan fleri, fredi a pral antre. Nou gen kèk piman, nou pral vin keyi de twa bagay la pandan nou la, piman dous. Nou wè yo, men sitwonèl. Mezanmi, m te gen yon videyo m te mete deyò kote m t ap montre nou e plant nou ka mete sou patio nou, ou sou dèk nou, e ki pou kenbe mayengwen lwen. Paske mayengwen yo, yo pa renmen sant li. M te montre nou sitwonèl la. E ou ka mete, li bon senpleman ki pou kenbe mayengwen lwen. Men ou pa ka fè te avè l, se sitwonèl sa a ou ka fè te avè l. Nou wè sitwonèl la la. Pandan m la, m ap rache de branch. Men, e m gen te m pral fè. Nou wè li. Nou wè sitwonèl la. Fè bon te. M ap pran yon lòt branch ankò. Nou wè li. Epi nou chaje piman la, piman dous la. E pa ti piman. Epi nou pral keyi piman pike la tout devan. Tout la yo se piman. Nan moman sa yo se moman tout sa w piman ou gen nan jaden w. Gen jalapeno la. Se keyi yo, yo pa vle fredi a vin desann nan 39, 32. 39 la gen dwa pa fè gwo domaj wi. Paske li pa ko frèt frèt men pafwa gen nan plant yo ki sansib. 39 la ka detwi yo. E pa jwèt piman bouk nou gen la. M gen piman bouk tout devan m pral keyi. Nou wè yo. Men jaden an mezanmi. Lè w rive nan epòk sa yo, se epòk jaden an ap prepare yo pou y ale. Ebyen, m pral fin keyi sa yo, apre sa m a montre nou sa m keyi la. Mezanmi, ban m montre nou gwosè piman sa yo. Nou wè gwosè yon seri de piman, ban m montre nou yo. Nou wè yo? Nou wè yo pa ti gwo non, piman yo gwo. Chaje la, m pral keyi yo. Epi men lòt, men lòt. Men lòt butternut squash la. M just rale l. Mezanmi, pa jwèt piman zwazo m pran la. M gen m al fè yon vinèg, stay tuned avèk piman zwazo sa yo. M jwenn gen ki bon la, m gentan keyi yo. M ap vin pran rès toujou pou m ka fè vinèg. Men vinèg sa, mezanmi, pa nan videyo sa l ap ye non, l ap yon videyo apa. Men gen tomat la, pandan nou la, n ap tou pran tomat sa yo. Nou gen tomat tout la. Mezanmi, men bagay yo m sot pran deyò a. M sot keyi pou nou. Sa yo se yon pakèt piman bouk. Sa yo nou gen diferan piman ladan yo. Nou gen tomat, ban m vide yo pou nou ka wè. Gen diferan piman. Dous tomat. La nou gen diferan piman toujou. Men nou gen squash la la. E pandan nou deyò a tou nou pran de twa ze. Ebyen, nou gen, nou wè piman zwazo sa yo, mezanmi, nou wè longè yo. Pandan m deyò a, m pran de twa, men m gen m al keyi rès yo, wi. Lè fini, stay tuned, m gen pou m vin avèk yon vinèg. Avèk piman zwazo sèlman m pral fè vinèg la. Ebyen, mwen di mèsi avèk tout moun ki te prete nou tan pou nou te ka gade videyo sa. Pa bliye pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Menm jan toujou yon benediksyon pou ou, pou l ka yon benediksyon pou yo. Pa bliye share l, pa bliye ba nou yon like e kite yon kòmantè pou nou. Nan moman sa, pandan si ou menm ou nan peyi fredi e pandan tanperati ap desann nan, èske jis kounye a ou gen piman, ou gen tomat, paske m chaje piman la k ap fè flè, tomat k ap fè flè, malerezman nou p ap gentan jwenn tout. Men nou chaje piman tomat deyò a toujou, yo poko bon. Lè fini ou menm tou, piman bouk chè nan makèt anpil. Sa pou fè se lave yo, mete yo nan frizè. Òk fè konfi avè yo, fè pikliz. Men mete nan frizè nan ziplak bèg, gen bèg ou ka friz yo, e ki make frizè. Lè w ale nan makèt la, ziplak bèg la, sa ki make frizè a. Gen plizyè videyo m montre l, men m ap mete foto a pou ou ankò nan videyo sa. Ou ka achte whatever sa w gen nan moman sa, ou ka friz piman, friz tomat, tout sa w ka friz, friz. Paske nou rive nan yon moman nou wè jan makèt, moun pa ka achte anyen ladan l, chak jou w ale bagay yo vin pi chè, lavi ap vin pi di. M ankouraje w fè jaden. E m ankouraje w non sèlman fè jaden e konsève tou pandan moman sezon fredi a pou ka genyen pou yon bon tan. Mwen lè w epòk fredi m pa achte piman, m toujou gen anpil piman ki pou kenbe m pou tout sezon fredi a. Ebyen, nou di welcome avèk tout new subscribers nou yo. E chak jou nou gen abòne, nou di byenvni avè w nan chanèl YouTube sa. Depi w abòne la, ou fè pati fanmi an. Ke Bondye kontinye beni w, gade w, pwoteje w e fè wout avè w. E rete a la paix de Dieu. Bondye beni nou tout. San Jezi kouvri nou. I love you all. Jesus love you more. Peace. Mezanmi, m oblije ajoute sa pou nou, paske pandan m deyò a, mwen te tou pran yon pèsi avèk tout sitwonèl m t ap montre nou an, m te vle montre nou l. Sa se sitwonèl mwen plante. Mezanmi, sitwonèl sa w ka fè te avè l. Videyo m te fè, e plant ou ka kenbe marengwen lwen an. M te montre nou sitwonèl la, mezanmi, pa fè te a sitwonèl la, ou pa ka bwè l. Men sa w ka bwè a, li menm pou plante sitwonèl sa. Mwen te tou pran yon pèsi tou, pou nou mete nan epis nou pral fè. Nou gen videyo kote nou te fè epis pou ou, si w pako wè l, n ap mete link lan anba videyo sa pou w al gade l.